Salut à tout moun! Jodi a la, videyo sa se yon videyo ki enpòtan, se yon videyo ke anpil moun t ap tann. Kijan pou poste pou permanencia definitiva, sa nou rele rezidans nan Chili a. Premye bagay m ap mande w, pran ti tan w pou gade videyo sa byen, paske m pral eksplike l, e l ap fè yon ti jan long, men gade l byen, pran san w pou konprann, paske m pa vle lè m fin fè yon videyo, m di tout bagay la, epi apre sa, chak sa m di yo, nou repoze menm kesyon an ankò. Donk, lè sa, depi m di l nan videyo a, nou repoze kesyon an, m ap jis inyore kesyon ke nou poze an, m p ap ka reponn li. Epi tou, m ap mande nou tou, lè nou ekri m sou paj la, m la m ap reponn tout moun nèt, m p ap janm kite yon mesaj san m pa reponn. Men, fòk ou poze kesyon. Si w ekri m, ou salye m, ou di m kòman w ye, ou di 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 dat, m p ap reponn ou paske ou pa poze kesyon pou m reponn. Jis ale dirèk nan sa w vle konnen an, poze kesyon ke ou vle konnen an, m ap ba w repons ke ou vle konnen an, si m konnen l. Si m pa konnen l tou, m ap annik di w mwen pa konnen. Enben, san nou pa pèdi tan, ann ale pou nou wè kòman pou nou fè trámite de permanencia definitiva online san ke nou pa deplase. Nou konnen kòm labitid m toujou fè l, m ap tounen pou m montre nou kòman m fè rive nan paj sa a ke n ap gade a la, ki se paj ofisyèl Extranjería. Ann ale, n ap tounen, nou pral sou Google. Ok, lè nou rive sou Google kounye a, nou ekri extranjeria.gob.cl. Nou voye l ale. E vwala, li vin louvri konsa ba nou. Kounye a la, lè nou rive la, n ap fè klik la kote ki di Trámites digitales. L ap louvri yon lòt paj ba nou konsa. Kounye a la, nou chache l, nou chache l, men ni. Avan tou, fò m ba nou eksplikasyon. Nou pral li eksplikasyon yo, nou pral li enfòmasyon yo pou nou kapab konnen kisa n ap bezwen, kisa nou p ap bezwen pou nou poste. Nou fè klik sou enfòmasyon pou m kapab montre nou kòman pou nou fè l, men nou menm si nou gentan konn tout enfòmasyon yo, n ap jis fè klik sou clave única. Men m ap pran premye pati a avan pou m ba nou enfòmasyon yo, epi apre sa pou nou pran dezyèm pati a ki se iniciar el trámite. Nou fè klik sou enfòmasyon, m pral ba nou enfòmasyon yo. Premyèman, ki lè ou kapab poste pou permanencia definitiva? So la, nou te gentan konnen l, se apati de 90 jou avan viza ou genyen an fini. Sa vle di si w te nan regularizasyon Pineda avan, lè viza manke 3 mwa pou l fini, ou gentan kapab poste. Sa, nou tout gentan konnen l. N ap desann kounya la pou dokiman jeneral ke y ap mande nou yo. Nou fè klik sou li, nou pral ba w ti eksplikasyon. Pran plim, pran kaye pou w ekri. Premye bagay, ou sipoze gen yon correo electrónico ki activo. Activo a ki fonksyone. Paske lè y ap ekri w, yo gen dwa voye email ba ou sou correo electrónico. Ou bezwen antecedentes penales de peyi ke ou fèt la. Sa vle di, sètifika bòn vi e mès la. Men kòm pandemi an la, li fè tout bagay on ti jan paralize, e nou t ap tande nan entèvyou avan yè chèf Extranjería te bay la tou, li fè konnen ke nou kapab poste san permanencia, san sètifika antecedente a. Apre nou fin poste kounya la, lè tout bagay fin pase, n ap kapab subsanar. Subsanar la ki vle di nou prale nan Chile Atiende, n ap pote sètifika antecedentes la bay lè nou genyen, lè tout bagay fin fonksyone. Men, timoun ki minè, yo pa bezwen sètifika antecedente a. Paske gen moun ki tou poze kesyon sa. Nou wè yo met parantèz la la, mayores de 18. Sa vle di moun ki minè pa bezwen prezante sètifika antecedente Ayiti a. Sètifika rejis sivil. Sètifika rejis sivil la, se yon dokiman ki akredite ki di ke ou pa fè pyès zak nan Chili, se nan rejis sivil w al pran. E konsa tou, ou ka pran online sou sit rejis sivil la. M pa konnen si l posib, m ap fè yon videyo pou m montre nou kijan pou nou pran sètifika sa nan sit rejis sivil la san ke nou pa ale. Se toujou pou moun majè, pou ti moun ki gen plis ke 18 an. Moun ki gen mwens ke 18 an, pa bezwen l. Kopi de viza ki sou paspò w la. Sa vle di kopi kote viza ke yo ba ou a. E m panse nou gentan konprann sa m vle di an. Kote yo te met viza, viza ke yo te gen pou yo wè ke li manke 90 jou vrèman anvan l fini. Paske si w poste, si ou pa ka tann apre 3 mwa ou poste avan dat, y ap voye l tounen ba ou. Donk, ou oblije fè foto kote viza ye a nan paspò a. Kounya la, kopi de cédula identidad, obligatorio para mayor de 18 años. W ap fè kopi cédula identidad ou a. Extranjería, chèf la te fè konnen, anpil nan ka ki rechaza, anpil nan ka yo refize, yo rejte nan Extranjería, se paske le pli souvan lè moun yo fè fotokopi sa yo, yo fè l yon sèl bò. Nou menm, nou sipoze fè fotokopi a de bò. M konnen n ap ka konprann sa sa vle di lè w fè yon kopi de bò. Ou fè devan an. ou fè dèyè a. Sa vle di nou ka fè l nan yon sèl paj, men yo fè de bò cédula pou nou. Ok, m swete nou konprann byen. Epi tou yon foto, yon foto w. Foto w la, pi devan n ap gentan montre kijan foto sa a dwe ye, paske Extranjería pral montre w kijan foto sa a li dwe ye. Donk, yon foto, foto viza, nou konn sa sa vle di. Certificado de registro de la visa, de la última visa en PDI, obligatorio para mayor de 18. No es necesario solicitar nuevo certificado. E la tou, yo fè w konnen li pa nesesè pou solisite yon nouvo, paske lè w te anrejistre viza w nan PDI a, PDI te voye youn ba ou, so se menm li menm nan w ap voye ba yo. Li pa nesesè pou w al fè yon lòt. Imagen escanea de hoja de identificación de pasaporte toda la visación que tuvo. Sa vle di w ap fè, w ap skane paspò w la, kote vizaj ou parèt la, se la m sot di l la. Epi tou, tout viza ke yo te ba ou sou paspò yo, w ap fè foto tout nèt. Apre sa, yo di w w ap skane imaj título de residencia y visa estampada, obligatorio en caso de no tener pasaporte. Sa vle di, la li pa twò yon obligasyon, men kounye a la kòm nou gen paspò, sa vle di yo di li obligatwaman pou moun ki pa gen paspò yo. Men nou menm kòm nou gen paspò, li pa yon obligasyon. N ap kontinye toujou, nou prale nan dezyèm pati ki vle di, bon la, vínculo a m pa konnen si m ta fè yon videyo apa pou m eksplike nou li, paske se moun ki pa egzanp si w pa gen kontra, oubyen mari w gen kontra, ou gen pitit Chili, ou gen madanm Chili, m ta anvi fè l yon lòt videyo paske sa pral pran anpil tan, paske sa pral long anpil, m ta anvi fè l yon lòt videyo. Men ban m fè yon ti pase sou li pou nou, pou m ka eksplike nou li brèvman. Kisa sa vle di? Vínculo a. Vínculo se tankou ou menm ki gen madanm, ki gen pitit, e ou marye, swa ou pase ak sivil, jan de bagay sa yo. Si pa egzanp, si eres cónyuge avèk chilyen, si pa egzanp mari w oubyen madanm ou se chilyen, sa vle di w ap voye sètifika de matrimonio a, ou konnen sa se nan rejis sivil ke yo fè l. Epi tou, w ap voye sètifika de nacimiento chilyen an. Si eres hijo, si manman w se chilyen, oubyen nenpòt ras nan fanmi w se chilyen, wa alò lè m di fanmi an, se manman, papa, pitit, e moun sa yo yo konsidere kòm fanmi dirèk. W ap voye sètifika de nacimiento, si se timoun nan, si se pitit chilyen w genyen, w ap voye sètifika de nacimiento li. Si ou se papa, si se pa egzanp pitit ou se chilyen, ou menm ou se papa, w ap voye sètifika de nacimiento tou. Union civil, w ap voye sètifika de acuerdo union civil, sa se nan rejis sivil ke w ap jwenn li. Kounye a la, si se etranje moun nan ye avèk permanencia definitiva, si pa egzanp mari w oubyen madanm ou gen permanencia definitiva, w ap jis fè sètifika de matrimonio a, oubyen si ou pa marye avè l, si se inyon sivil nou pase toujou, w ap toujou voye sètifika inyon sivil la. Ok. Kounye a la, certificado de vigencia de permanencia definitiva emitido por PDI. Kounye a moun sa, si l te gen permanencia definitiva, l ap solisite yon sètifika nan PDI ki di konsa permanencia definitiva l toujou vigente. Paske nou konnen, ou gen dwa gen sètifika de permanencia definitiva nan men w, men l pa vigente. Pa egzanp, si w te kite peyi a, ou fè plis ke 1 an deyò peyi a, li pa vigente ankò. Anben kounye a se PDI k ap di yo wi, moun sa, cédula l toujou vigente, permanencia definitiva l toujou vigente. Si se pitit, se toujou menm bagay la. Si pa egzanp, ou gen manman w, oubyen papa w, oubyen pitit ou, ki se etranje avèk permanencia definitiva, kounye a la sètifika de nacimiento a, li sipoze legalize nan ministè, li sipoze legalize nan ministè de relasyon eksteryè de Chili, epi tou, fòk ou pase nan anbasad Chili ki an Ayiti avè l pou yo legalize sètifika nacimiento a pou ou, sa nou rele ak de nesans lan. Sètifika de vigencia, w ap toujou pou fè sètifika de vigencia de la permanencia definitiva. Se PDI k ap ba w papye ki di ke ou pa t fè plis ke 1 an deyò peyi a, sètifika w toujou ajou. Sètifika de nacimiento, si se papa, pitit, se toujou menm kategori an. Sa vle di si e papa, si e pitit, si se madanm, oubyen si se mari, se toujou menm sa w ap bezwen. M panse ke m gen dwa pran plis tan pou m fè yon lòt videyo byen espesyal pou sa, paske li yon ti jan mande anpil eksplikasyon toujou. Kounye a nou pral nan ingreso económico oubyen sustento económico. Sa sa vle di? Extranjería fè konnen 50% nan moun ke yo rejte nan Extranjería ki poste pou permanencia definitiva se paske yo pa gen yon ingreso. Ingreso a tankou moun nan gen dwa pa gen kontra travay, li pa gen yon fason pou l pwouve ke li kapab mantener tèt li, li kapab kòmsi jere tèt li. Kounye a la, li sipoze pwouve sa. Premyèman, si w ap travay, ou sipoze bay yon kopi kontra travay la ki siyen kay notè. Epi sètifika de contrato vigente, fò siyen l kay notè toujou. Sa yo nou gentan konnen yo. Finiquito, en caso de tener trabajo anterior. Finiquito, si ou t ap travay avan, sa li pa yon obligasyon, li se opsyonèl. Si w vle voye l, byen, si w pa vle voye l, li pa yon danje tou. Sètifika de AFP, sètifika de FONASA. Si pa egzanp, se pa kontra travay sèlman ou ka genyen, ou gen dwa gen sa ki rele trabajo por boleta honorario. M sonje m te eksplike nou bagay sa deja. Si pa egzanp, ou pa gen kontra travay, men ou bay boleta, e moun ki genyen k ap konprann. Paske lè ou gen dwa al travay yon moun la, pa egzanp, si w fè yon travay pou 1 milyon peso pou moun nan, pa egzanp, mwen m pa t gen kontra travay Chili. E dènye tan yo, m pa gen kontra travay, men mwen bay boleta. M gen dwa fè yon travay pou Mutual de Seguridad la. Si pa egzanp, yo peye m 1 milyon peso, kounye a la, yo bay Servicio Impuesto Interno 10% ladan l, mwen menm yo ban m 900 000 ki vin nan pòch mwen an. So, sètadi ke mwen peye 100 000 pou enpo. Donk, se menm sètifika sa a kounye a la, mwen pral bezwen sètifika iniciación de actividad, mwen gentan genyen l. Epi boleta de honorario a, fò m bay 6, fò m ka pwouve 6 ladan yo. So, si m te fè 6 travay pou Mutual, m ap annik enprime 6 sa yo. Epi Mutual tou voye yon email ban mwen tou, m ka annik fè kopi yo, m enprime yo, epi tou, mwen ba yo l. E informe anual, fòk ou al nan Servicio Impuesto Interno, y ap ba w yon informe anual. Deklarasyon impuesto, sa e opsyonèl, se si w gen moun ki konn, le pli souvan se moun ki nan sitiyasyon sa k ap konprann sa m ap di a. Título profesional si corresponde, se si w genyen pago de impuesto mensual, ou ka voye l, ou ka pa voye l. So, m panse nou konprann ti pati sa trè byen. Sustento económico por tu cónyuge, padre, hijo u otro. Kisa w ap fè? W ap fè yon declaración jurada de expensa. Epi tou, ingreso económico sostenedor. Sa vle di, kisa? Se yon deklarasyon w ap fè, w ap di konsa ke moun sa, li sou kont mwen, li sou responsabilite m, se mwen ki, m se pitit li, m se manman l, oubyen m se papa l, m se dis, m se dat. Pa egzanp, si papa w ap ba w cédula, ap poste pou ou, papa w li menm l ap travay, l ap fè yon deklarasyon, li di ke ou sou responsabilite l, li ki pran responsabilite w, epi tou, li menm li sipoze pwouve mwayen ekonomik li. Nan tout opsyon ke nou sot montre w la. Si se travay l ap travay, l ap pwouve kontra travay li, l ap bay likidasyon sweldo, l ap bay sètifika kontra, epi tou, l ap pwouve ke ou se pitit li, oubyen ou se papa l, oubyen ou se madanm ni, oubyen nenpòt sa w ye pou li a. Sa vle di nou konn kijan pou pwouve sa deja, se toujou menm jan, pwouve l. Si w marye avèk yon moun, li pa gen kontra travay, ou gen kontra travay, w ap jis voye kontra travay pa w la avèk likidasyon sweldo, avèk sètifika kontra, epi tou si se marye ou marye avèk moun nan, rejis sivil ap ba w yon sètifika ki di ke ou marye a moun nan, se li k ap pwouve ke moun nan se madanm ou. Si se pitit ou li ye, yon sètifika de nacimiento, men si se, si tout sa yo, tout dokiman sa yo, si yo an franse oubyen an kreyòl, nenpòt lang ke yo ye a, yo sipoze legalize nan anbasad Ayiti ki, nan anbasad Chili ki Ayiti a, epi tou lè w vin avè yo pou al nan ministè eksteryè nan peyi Chili avèk yo, pou yo apostiyar yo, pou yo mete so sou yo, ki vle di ke yo valide. M espere ke nou konprann byen. Si pa egzanp, mari w, se ou marye avèk mari w Chili, w ap pote sètifika rejis sivil ba ou a. Epi tou, si se sou non mari w w ap poste, mari w sipoze pwouve kontra travay li avèk sètifika travay li ke yo siyen kay notè ba li, li sipoze pwouve likidasyon de sueldo, li sipoze montre AFP, li sipoze montre FONASA ke li peye tout bagay sa yo e li sipoze mete sètifika permanencia definitive li a, li sipoze mete cédula l. Sa vle di tout bagay sa yo se kòmsi se li menm ki ta pral poste ankò, men l ap fè yon kat, yon lèt ki di ke li poste, se pou madanm ni li poste. Sa vle di papye madanm ni yo plis papye li yo, yo mete ansanm pou nou voye tout ale. N ap kontinye toujou, lòt kategori, m panse se sa yo ki te vrèman, vrèman enteresan pou nou, se yo ki te enpòtan pou nou. Men, m panse nou gentan gen sifizamman de enfòmasyon de sa ke nou dwe fè. Ok, kounye a la nou pral antre nan faz pou nou montre w kijan pou fè trámite a. Ok, kounye a la, nou pral iniciar el trámite. Nou vin la, nou fè klik kote ki di iniciar con clave única. Pa bliye fòk ou gen clave única pou fè trámite a, e an pasan, m te eksplike nou kòman pou nou fè pou nou jwenn clave única. Ok, kounye a la, mwen mete RUT mwen la, epi tou mwen mete clave única. Sa vle di w ap met RUT pa w la, w ap met clave única la kote n ap gade a. M pa kite nou wè li paske nou konnen li pèsonèl. M ale, m fè autenticar, nou fè klik. Kounye a la, li parèt konsa jan n ap gade a la. Kounye a la, sa se enfòmasyon yo ba ou toujou. Nou ka pran tan nou pou nou li l. Mwen menm, mwen p ap pran tan pou m li l paske mwen gentan konn kisa yo vle di a. Mwen vin la, mwen di siguiente. Li louvri konsa ba ou. Kounye a la, n ap desann pi ba. Ou wè la, nou mete se non la, li ouvri konsa. Kounye a n ap ranpli sa, se cédula w, non w, siyati w, apellido materno, sa vle di siyati manman w. Si w gen de siyati w ap mete l la, men li se opsyonèl, li pa yon obligasyon. Maskilen, e dat de nesans ou mete l, peyi kote w fèt la w mete l. La, kounye a la, ou mete nasyonalite kote w fèt la, epi tou ou di siguiente. Depi w annik mete clave única tou, l ap tou parèt nòmalman, w ap annik di siguiente. Kounye a la, li parèt konsa, epi la ankò, se rejyon metwopolitèn, komin, e w ap met komin kote w ap viv la, m mete nenpòt komin mwen, m mete Kilikou la. W ap mete la calle a, m mete calle San Luis, nimewo 85, apatman, sa se enfòmasyon de ou menm w ap mete. Epi tou, ou mete nimewo telefòn ou. La, ou mete email ou, ou konfime email la la, ou di siguiente. Jan n ap gade la kounye a, nou pral antre nan tèm nivel educacional e aktivite. Sa medio, ou menm ou ka mete sa w ap mete a, donk, tout moun pa gen menm nivo edikasyon. Mwen mete medio oubyen ou ka met teknik, men m mete medio. Paske si w al met teknik oubyen ou met inivèsite, yo pral mande w dokiman inivèsite a, yo pral mande w lòt bagay, donk mwen jis mete medio. Nou menm n ap mete sa nou dwe mete a. Obrero jornalero, la ou fè klik, ou ka mete tip de travay ke w ap fè a, tip de aktivite ke w ap reyalize nan Chili a. Sètadi ke ou fè klik la, epi kounye a w ap mete l, mwen m mete sa m ap mete a. Chak moun ka met sa y ap mete a. Yo mande w non konpayi oubyen non empresa, se opsyonèl ke li ye, si w vle mete l, si w pa vle mete l, li pa pwoblèm. La yo mande w non enstitisyon e RUT enstitisyon an, se si w vle mete l, li opsyonèl. La yo mande w nimewo telefòn li tou, si w vle mete l, ou mete l, si w pa vle mete l, li pa pwoblèm. Ou di siguiente. Ok, kounye a la, lè w rive la nan documento de identificación, ou mete paspò. So, gen paspò, gen document de identificación de su país de origen oubyen paspò. Men le pli souvan se ak paspò tout moun fè l. Kounye a la yo mande w, la yo mande w nimewo paspò a, ou mete l. La yo mande w peyi ki te ba w paspò a, ou mete l. Kounye a la, yo mande w, se la yo pral kòmanse mande w dokiman. Respaldo de documento de identificación, imágenes, bla, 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 bla. La kounye a la, w ap mete foto paspò a, foto paspò a kote vizaj ou parèt la. Yo mande w la tou. Ou te gon viza de rezidans kounye a la, titular. Ou met titular, epi tou ou mete kilè viza ap fini. Mwen menm, mwen mete l ap fini, mwen mete le 30, setyèm mwa, setyèm mwa 2020. Nou voze siguiente. La yo di w, motivo para postular permanencia definitiva. Ok, si se te vínculo ou te genyen, w ap mete l konsa. Si pa egzanp ou te gen moun w ap viv, madanm, pitit, manman, sa vle di ou met sa. Otra razón. M t ap konseye nou si nou swa vínculo, swa sa, swa sa. Mwen mete sa. M pa met vínculo a. Men nou menm nou ka mete l. Ou ka chwazi plizyè nan opsyon sa yo. Epi tou nou di siguiente. Bon, kounye a la, lè nou rive la kote ki di documentación general, sètadi ke nou pral monte achiv ke yo mande nou yo. Kounye a la, ou antre, ou pral voye, premye bagay ou pral voye ba yo, son foto, son foto w ke nou gentan konnen kijan foto fèt, son foto viza fèt. Epi dezyèmman, kounye a la, nou pral voye sètifika antecedente ke rejis sivil ap ba nou an, ke nou fè nan rejis sivil lan. E pa bliye certificado antecedente de Chile a, ou kapab fè l an liy. Donk, si nou pa konn kijan pou nou fè l, tou kite yon ti mesaj pou mwen. Konsa pou m kapab fè yon videyo pou m montre nou kijan pou nou fè sètifika a. Ok, kounye a la, jan n ap gade a la, la yo mande nou certificado antecedente de país de origen. Sètifika sa, se li ki rele certificado de bonne vie et mœurs lan, jan nou te ka rele l la, oubyen certificado antecedente, sa yo fè nan DCPJ. Nou gentan konnen istwa a kijan pou li fèt deja, donk nou pral mete l. Men kounye a la, kòm Extranjería te di ke nou kapab fè solicitud la san nou pa mete sètifika sa, nou gen dwa kite l konsa si nou pa genyen l. Si nou genyen l, n ap voye l ba yo. Si nou pa genyen l tou, n ap kite l konsa. Men, sonje ke apre pandemi an, n ap oblije ale nan Chile Atiende pou nou pote l ale, pou nou kapab subsanar permanencia definitiva. Epi pa bliye lè n ap fè l tou, fò nou fè foto de bò. Kounye a la, la kote n ap gade a la, nou pral voye cédula de identidad nou. Pa bliye ke n ap fè l de bò, n ap fè l de bò, devan kou dèyè. E kounye a la, kote nou wè yo di foto dènye viza, sa se foto n ap fè viza kote nou gen sou paspò nou an. Alò, viza nou gen sou paspò nou an, e n ap monte l, n ap voye l ba yo, nou gentan konn viza. Kounye a la, yo mande nou la sètifika rejis de dènye viza ke nou te fè nan PDI an, e sèlman pou moun ki majè. Kounye a la, viza sa nou konnen, rejis viza ke nou, lè nou t al anrejistre viza nou nan PDI a, dènye viza ke nou t al anrejistre nan PDI a, epi tou n ap voye l ba yo, ki se certificado de registro de la visa. N ap montre l. E kounye a la, n ap peze siguiente. E la kounye a nou rive kote ki di acreditar vínculo. Kisa sa vle di? Se manman, papa, pitit. Se sa ki acreditar vínculo a. E kounye a tou, yo ba nou opsyon, si pa egzanp, ou gen vínculo avèk yon etranje oubyen avèk yon chilyen, donk w ap mete l, bon, kòm mwen te di nou, sanble se yon lòt videyo m ap fè pou m fè yon videyo byen espesyal pou moun ki gen vínculo yo. Men an atandan, n ap fè l plis, se moun k ap poste nòmal, ki gen kontra yo, ki jis ap poste. Men si pa egzanp, jan n ap gade a la, si ou ta gen yon pitit oubyen yon madanm oubyen nenpòt moun nan avèk yon etranje ki gen permanencia definitiva, w ap fè klik sou permanencia definitiva, epi tou, l ap kapab ba ou opsyon pou voye tout dokiman moun sa ale. Certificado de nacimiento y ap mande w, y ap mande w tout jan de bagay sa yo. Donk, kounye a la, nou menm, n ap ka wè kisa yo mande nou an pou nou voye ale. M p ap ka rete sou li paske m pa vle videyo a twò long. Mwen mete ninguno mwen menm, epi tou paj lan l ap ouvè konsa. Ok, kounye a la, li di w acreditar ingreso. Acreditar ingreso a, depi o debi de videyo a, mwen te gentan di nou kisa sa vle di. E ou ka posede yon kontra travay. Si se kontra travay ou posede, w ap fè klik sou kontra travay. Si se lòt la ou posede, nenpòt sa ou posede, si e jubilado, si e inversionista, rentista, nenpòt sa yo mande w la, w ap poste, nenpòt sa ou klike sou li a, w ap sipoze apwouve l, mwen te eksplike sa nan videyo a. Epi tou kounye a mwen menm, mwen tcheke contrato de trabajo. Epi tou m fè klik sou li. La kounye a la, li ouvè ban mwen konsa. Epi kounye a mwen pral monte kontra travay mwen. Men pa bliye fòk tout kontra travay yo siyen kay notè. Epi tou kounye a la, ou voye kontra travay la ale. Epi dezyèmman la kounye a, y ap mande nou certificado de vigencia firmado ante notario. Sa vle di fòk sètifika vigencia de kontra a, nou konn sa sa vle di certificado de vigencia de contrato. Kounye a la, n ap voye l ba yo. Epi tou kounye a la, la yo vin mande nou finiquito dènye travay ke nou te ye a. Si nou genyen, n ap voye l. Si nou pa genyen, li pa yon pwoblèm tou. Ok? E, paske yo di nou, si n ap gade a bò la, yo di nou li opsyonèl. Si nou gen finiquito a, n ap voye l. Si nou pa gen finiquito a tou, pa twò fatige nou de sa. Ok. Kounye a la, anba a la, yo vin mande nou certificado histórico de AFP. Sa vle di sa se yon obligasyon ke li. Sètifika istorik de tout AFP ke ou peye nan Chili. W ap annik antre sou sit AFP pa w la, si se Modelo w ap antre sou li, si se nenpòt sa w ye a w ap antre sou li. Epi tou kounye a la pou ka voye, w ap retire yon certificado histórico sou paj AFP a. Si nou pa konnen kijan pou nou fè sa toujou, ekri m nan kòmantè yo, m ap fè yon videyo pou m montre nou kòman pou nou retire sètifika istorik de AFP a pou nou kapab voye l ba yo. Epi tou kounye a la n ap desann pi ba, se sa ki rele FONASA, cotización de histórico de FONASA. Se toujou menm bagay la, n ap retire l sou paj FONASA a. Epi tou, mwen menm, si nou, n ap kite yon kòmantè pou mwen, si nou pa ka fè l, m ap toujou fè yon videyo pou m montre nou kijan pou nou fè pou nou retire sètifika sila. Ou fin voye tout bagay ale, kounya la, ou fè klik nan siguiente, li vin louvri yon paj ba ou konsa, Acreditar otras categorías. Kounya la, kisa yo di w la? Yo di usted permanece a alguno de los siguientes grupos. Se yon bagay ki opsyonèl, si ou genyen, w ap voye l ale, si ou pa genyen tou, li pa yon pwoblèm. Si w se etidyan, si w se relijye, si w se sostenedor económico, w ap annik ekri sou ninguno. Kounya la, yo di w, lè w fin fè klik la, yo di w requerimiento especiales. Sa, se moun ki te gentan, bon, sa se yon bagay ki espesyal, se moun ki te gentan voye dokiman yo ale, ke yo pa t fin cumplir, yo pa t fin ranpli, alò yo te gen kèk difikilte, li pa t fin konplete, li te manke kèk bagay, donk sa, m panse kòm nou fèk ap poste anvan, se non ke li ye. Epi tou nou poze non, nou di siguiente. E vwala kounya la su solicitud está lista para ser enviada. Depi nou fin fè sa, nou rive nan etap sa, sètadi ke nou bon, nou prè pou nou poste pou permanencia definitiva, epi tou n ap voye sa ki di enviar solicitud, epi tou tramite a fini la. La se konplete, se fini, se otomatikman fini tramite a.